san m vini. Oh, bebe, eskize m, cheri, m te pote yon bagay pou ou, bebe. Oh, mèsi anpil, cheri. Ou konnen nou, bebe. Tout bagay oke, cheri? Tout bagay oke, cheri. Ki jan moun yo ye menm? Anfòm. Eskize m pou reta. Dakò, bebe. M kontan wè w. Mwen tou, cheri. Wi, bebe, m prale. M ba w anpil respè, papa. Poukisa? Yè swa w tèlman ban m plezi, papa. M manke pa al lakay mwen. Ki bò m ba w plezi konsa? Jele, men. Pa ta jele lè sa non, men m te soti yè swa, m pa t soti yè swa non, men. E pa ta ou k te a Fabienne yè swa, jele lè. Fabienne? Bon, yè swa m vire m kite w. W ap pale konsa, men. Bon, yè swa m vire, e lè m vire m kite w. Mwen menm, men. Pa fè sa, monchè. Cheri, ou ta jele yè swa? Non, cheri. Kèt. Jerry, kiyès ou te wè jele yè swa? Kòman, kòman sa? Kiyès ou te wè jele yè swa? Ou di ou te wè Fabienne jele. M pa ta jele, men. Pa kesyon w ap pale la non. Se a kesyon w jele yè swa. Cheri, m di w non, m pa ta M pa ta jele, men, m pa ta jele, men, se a kesyon w jele yè swa. Bay si. Kiyès kesyon w jele yè swa? Cheri, m pa ta jele. Jele, men, e pa ou k te soti. Jele, m pa ta soti jele yè swa non. Avè m ou te jele a, men, nou t ap plede bwè byè, bay, bay, bwè, men. Sa w gen la ak jan w ap pale konsa? A kesyon w jele yè swa? Cheri, m pa ta jele. Swa m vire m kite w chita, m kite, lè m kite w chita, e paske m anvi fè ti bo a madanm mwen, m vire m kite nou menn. E vre ki bo? Ki, John? Eskize m, m pa konn anyen non, m eskize m. Cheri, a kesyon jele yè swa? M pa ta jele non, cheri. Ou te di m ap fè mal, ou kouche lakay ou, men kounye a cheri di m ta ou te jele, sa k pase menm? M pa t ale, baby. M pa ka bay manti, cheri di nou te ansanm avè l, nou te o tab ansanm, m te ba l plezi, m pa t ba l plezi. Ou konnen Terry se yon nèg ki renmen ranse l ye cheri, ou kwè l? E vre, ranse? Wi. Ou di l te wè w jele avèk yon nèg yè swa epi m pa t la jele, kounye a w di konnya l ap ranse? Ou kwè cheri? Cheri, ou konn sa k pase, apati de jodi a, bliye nimewo telefòn mwen, siprime, efase tout foto m, ke m te la m pa la ankò, oke? Sa w fè la John? Kisa m fè? M panse li ka wè, tèlman nou renmen gen nèg mwen, m panse li ka wè yè swa, wè. Cheri, ti nèg sa m renmen an, li pa renmen. Bon, te al kwense l. M panse li te jele yè swa, wi. Se pa t li menm. Se pa t li menm. Èske se pa li ki devan m nan ansanm avè m pou di sa? Sa w fè m la? M pa konn anyen. M panse li te yè swa, w konnen li te fè nwa, m pa t wè se misye. Se pa t li. Bon, ou pa t di m sa ou menm, wi, pou kite m. Ki pou m te jwenn ansanm avè w pou m te di w sa? Antouka, m pa konn anyen, e pa fòt mwen, e pa fòt mwen, m pa t. Kounye a w fè ti nèg la ale. E kisa ankò? M renmen l anpil. Kot lòt la? Kot lòt la? Ki lòt sa w ap pale? Sa w t avè l yè swa? Kote w avè l yè swa? E sa w fè m? W ap peye m chak jou. Vakabon. Koupe. Ah, mesye, gade kòman tifi a pouse m. Sa w wè la, mesye, gade m fè mennaj tifi a kite l. Men, timoun 2000 sa yo ap sispann kwense moun wi. Ou gon ti mennaj byen janti konsa, kounye a la pou al nan kwense l. Antouka, l al mande l padon. M pa ka di anyen. Mesye, papa lanmou, m ranse anpil wi. Antouka, la degaje.